Bon, tankou nou twòp menm k ap pale, k ap di yon seri de bagay, jis pou nou twòp rive nan jefò, jis pou nou twòp gentan ap lonmen non, menm sourit. Ki level nou twòp ko pran? Kisa nou twòp ko fè pou nou twòp gentan ap lonmen non non nèg sa yo? Hein? Level pam pa level nou twòp pou nou twòp gentan rive nan sourit, li rive nan jefò. Ki level nou twòp ko pran? Jounen jodi a nou twòp kap kanpe machin, nou twòp ap vòlè bagay moun, nou twòp moute yon kò gang, tout moun konnen se yon kò gang Savyen genyen. Ki batay nèg sa yo ko fè anfas yon kote kap batay, yo gen batay la deja. Nèg sa yo menm yo moute yon jant, yap vòlè, ou konprann sa map di w? E tout pèp la konnen, tout popilasyon an konnen, nèg sa yo se kanpe machin, ap vòlè bagay moun. Ou konprann sa map di w la? M ta renmen, lè nou twòp ap pale, nou twòp kwè li a la, si l te gen pou l tap pale, nou twòp ap pale a kò gang parèy li, nou twòp pa ka jis ap lonmen non nèg sa yo. Nèg sa yo pa level nou twòp, ou konprann sa map di w la? Nèg sa yo pa level nou twòp, ou konprann? M ta renmen lè nou twòp ap pale bagay sa yo, e nou twòp konnen tou, li gen moun kap demanti l. Ou konprann sa map di w la? Nou twòp konnen gen moun kap demanti l. Paske level nou twòp la se vòlè l ye. Ou konprann sa map di w la? Ki konba nèg sa yo ko fè jis pou nèg sa yo pral lonmen non tankou nèg baraj? Ou konprann sa map di w? Ki level nou twòp ko genyen? Nou twòp te gon mizè l tap pase. Se mwen menm Klèno wi ki t al bay nou twòp yon soulajman wi. Jounen jodi a pou nou twòp gentan santi menm anfas mwen. Lè nou twòp vle l la pou nou twòp di m baz. Ou konprann sa map di w? Lè nou twòp vle l la kot nou twòp vle l la nou twòp a di m men kote l vle m. Ou konprann? M ta renmen konn level nou twòp. Ki level nou twòp ko genyen? Kisa nou twòp ko fè? Sèlman yon sèl bagay yon moun konnen, nou twòp ap kanpe machin, nou twòp met yon seri de ti mesye dèyè l, moto pa ka fonksyone, vye boutik moun pa ka fonksyone, ou konprann, ou pa ka mache ak telefòn, ou konprann sa m di w la? Apre sa, kisa nou twòp ko fè? Pou jis pou moun gentan konnen, nou twòp gentan nan baraj, ou konprann? Ki level nou twòp? Sa yo tout moun gentan wè menn. Nou twòp dèyè yon valè k pa merite l menn. Ou konprann? Lè w bezwen bandi fò w gen pye. Ou konprann sa m di w la? Ki pye nou twòp? Ou konprann? Tout pouse nèg yo, Anèl ki te vini an la, yo te santi Anèl se te letènèl pou yo, yo te santi Anèl se te yon Bondye pou yo. Ou konprann sa m di w la? Fò yo wè kwè li a kote Anèl ye. Anèl miyò kwè li a la, Anèl jwenn moun ap ba swen. Nèg sa yo bat nèg sa yo mèt poze yo. Tèt nou twòp ap vin met nan kwa m nan. Tèt Odma la pou l al mete nan kwa baray la. Ou konprann sa m di w? Nèg yo mèt poze yo patnè m. Nèg yo mèt poze yo. Lè w wè n ap dòmi an patwon, lè sa yon je ouvè yon je fèmen n ye. Ou wè lè nou kale tou de je nou nèg sa yo pa ka kenbe tande men. Tankou Odma, e mwen sourit Odma. Nou twòp, Luckson. Nèg sa yo mesye, si, pou wè, sa t fè depi lòtre jou, ou wè nou kite nou repo. Gen anpil moun ki mande gras pou nou, yo di se, nou ta vle pou lè n pral batay pou nou pote bal yo pou nou. E pa pou anyen ankò. Ou tande sa m vle di w la? Nou twòp a Odma. Wè menm, wè timoun lakay nou ba yo zam. Wè si nou te dèyè nou, bal wi nou t ap bay, valiz bal wi nou t ap ba nou pote. Gade Odma, ban m di w yon bagay. Dlo pa nan goumen avè w. Ou konprann sa m vle di w? Dlo a se dlo pèp li ye. Nou pa nan fè pèp abi, Odma. Mwen sourit. M ta renmen pou match la fini. Pon Benwa koupe pye pou ou. Pon Jou koupe pye pou ou. Kwè kounye a ti mesye de kòd yo k ap mennen w la. Ou konprann? Nou pa bezwen wè gen defwa ou konn di, ou konn nou gen espwa jous lè n ap rive, n ap kouri sot baray. Kounye a bwa lavil, depi nou di rele yo, nou di yo frape tann nou vini, ou p ap ka kanpe. Mwen patwon, gen non 3 grenn nan m pa ta vle pou lòt nèg mouri, m konnen se inosan kad n ap, m konnen pye nou bon anpil. Mwen sourit men, m tande m te pran nouvèl, ou di ou tire, dyefò ou tire sourit. M pa janm di w non. Non menm le 10 mil òm nou ye, fò di nou pa wè youn ladan yo, m pa konnen. Bann kokorat. M ta renmen Odma, pou ta rive Pon Benwa pou ta rele m si w bezwen m. Pou m moutre w kote m ap fè w pi mal pase Anèl. Tande, ni nou twòp k ap pale a. M ta renmen pou nou kare mouda nou yon sèl kote, pou nou pase yon sèl kote, pou nou wè kote nèg batay. E pa mwen k ap tire nou senpleman non mesye. Tout ti mesye yo bon. Nou pa konn ki kòk k ap kale non mesye. Ou pa janm poze jan nou poze la, nou pa nan batay, se nou menm n ap tann. M ta renmen pou ou voye nimewo telefòn ou ban mwen pou nou jwe yon match a 2, pou m rele w pou nou ka kwaze kote nou kwaze a 2. pou m konn si w bon. Ou mèt pran non 3, e m ap pran 3 nèg epi n al kwaze pou m wè kiyès k ap pase. M konsève, nou konsève kèk ti grenn bal pou ou wi patnè m nan. Konprann? Nou konsève l pou ou. Konprann? M konnen Jess, nou fò. Eskwapyon ou genyen. Menm si e blese nou blese w patnè m. Ou konprann sa m vle di w patnè m nan. Sa nou, nou pa konn pou lòt moun. Sa depi w parèt anfas non zanmi m nan wè. E pantalon chire te di w. Tèt. M pap bay pantalon chire pyès nan tèt yo. Pou lesifè lakay la tande. Bann kapon, bann vòlè. M ap tchwe nou kantmenm.